Ki jan w fè antre la? Sa w pa konnen pi gran pase w. Kisa tout bagay sa yo? Depi kilè kòb mwen nan men w? Di m, depi kilè kòb mwen nan men w? W ap blofe m. W ap manti. Ou kite fanm pran tèt ou. Kòb mwen nan men w. Ok, ok, frè pa m, ou gen rezon. Men, depoze zam nan. Gen rezon? Depoze pou kisa? Di m kilè w ap ban m kòb mwen an. Poukisa nou pasyan konsa? Se pa konsa nou te pale. Enpasyan? Enpasyan zanmi m. Wè devan lajan m? M pa konn ni marenn ni parenn. Alèvwa m ta di. Men, fò w konnen, fò w konn moun avan lajan, paske lajan pa tout. Lajan? Lajan se san m. M travay di pou m fè lajan. Ok frè pa m, m konprann sa w di m nan. Eseye konprann mwen. Konprann? Depoze zam nan. Depoze zam nan epi n ap pale. M ap di w sa k te pase. Men se pa byen m li ba w pran. Ok? Ann pale, ann pale. Ok. Ebyen nou pral fè yon ti mache pou nou tou ale. Yes, paske nou la lontan. Konnen se zam zanmi m. Zam pa gen jwèt nan sa. Eseye depoze l pou nou ka pale, ok? Mwen tande w. Non, ou pa bezwen mete kote, depoze l la. Ok? Ok. Ok, mèsi. Vrèman ou gen rezon. Paske m pa janm wè lòt. Bon, sa poko janm rive w pou w damou yon fi. Lè ke w panse ou pral reyisi a fi an otan se ou k tonbe nan lanmè, se ou k met tèt ou nan yon sitiyasyon ou pa t sipoze mete tèt ou. Se vi nou se tout moun. Bon menm tous. Bon mesye, avwè mwen nèke kwaze yon ti dam nan lari a. Bon, pou jan l abiye a, yon nèg ou pa ka pa gade. Je m pa nan pla l. Ou konprann? Je m pa nan pla l. Epi m manke al frape yon blòdè. Bon, blòdè a gentan soti pou l batay avè m. Bon. Mesye, bon, si m te gentan kanpe ap pale menm, konvèzasyon ap tonbe. Misye t ap tou mouri. Mwen m konnen m pa nan rans. Li ta rive m bon dyalòg sèlman 1 2 pa ta gentan pran chou a. Hey yo, tann pale w men. Yo, mwen ou bezwen an men. Wi, tann pale w. Sa pou fè m? Sa pa nèg ki te tap bat mwen avè a? Damou. Yon bagay m poko janm fè. Damou. Yon sèl bagay m damou, li rele lajan. Ok. M kwè m te esplike w sa wi. Bon, monchè, sa t vin pase. Mwen gen ti dam m t ap pale w ke m te renmen avè l la, men, pa ti dam nan tèlman gen lajan, se sèl mwayen sa pou m te kapab renmen avèk demwazèl la. Lajan? Men, sa k rive m, frè m, m kwè, semèn pase, pandan ke m te ak ti dam nan, menm semèn nan, m te gen randevou m te sòti avèk ti dam nan. Epi lè m rive lakay mwen, m jwenn yon lèt. Lè m ouvri lèt la fanmi m, sa w konnen k pase? Demwazèl la vwayaje. Se sèl mwayen m wè ke m te kapab jwenn opòtinite de moun yo pou m te ka remèt ou lajan. Men, jan m wè sitiyasyon an frè pa m, m ap fè yon lòt mwayen. Paske, paran moun yo gen lajan. M te oblije parèt konsa jis pou yo te ka konnen m. Pa bezwen pale, pa bezwen pale. Ok. Pale twòp zanmi m. Ok. Plis m ap panse m wè kijan m kapab jere w. Ok. Kòman n ap jere sa? Bon. M ap rele w. Paske m konnen bagay yo se panse pou nou panse. Yo gen lajan, mesye. Depi w di yo gen lajan. Bon. Pa bezwen gade twòp pwoblèm poze w, n ap jere sa. N ap jere sa, n ap jere sa, ok. Kòman n ap jere sa? Bon, m ap rele w. Paske bagay yo konn se panse pou nou panse. Vini, vini, vini. Ma chérie, mwen byen gras a Dye ou menm? Ban m di w non, kòm m pa t mete w okouran de sa, m vrèman bezwen w. Prepare w, yes. Ahan, m bezwen w pou n fè yon ti sòti ansanm. Enhen. Men m ap vini, m gentan prèske rive lakay ou wi. Lè m rive m dwe jwenn ou gentan prepare. Ok ma belle. M ap vini dakò? Ok, ciao. Woy, woy. Mesye, gade kisa yon ti gadyen mete m. Mezanmi! Mezanmi! Ti gade m fè, mesye. Nèg la gentan soti pou l kouvri m. Men longè nèg la, men lajè nèg la. Si nèg sa te kenbe m. Sanble m pral oblije pran levanjil la oserye ankò wi. Pa gen chwa non. Depi lè m kite levanjil la. Mezanmi, mwen tonbe nan gade dèyè fanm, se sa k ta pou rive m. M pral oblije bay zòn sa blanch. M ale, m ale, m ale. Woy, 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 Kelly, Kelly! Oh! Ak gen la zanmi pa m. Nèg anfòm wi. Sa k ap fèt la? Nan poze. Nan poze? Trankil wi. Yo, man. Misye te konn piti la, man. Mwen wè twò piti la, man. Piti, man. Ah, misye pèdi, man. Non feeling, non ti dam k ap pase, misye pèdi, man. Misye vin frape avè m, li pile tenis mwen, wi, man. Sa w di m la? Yo, man. Yo! Yo, m konnen ou jere frechè w la, man. Ah, monchè, ah, monchè. Men byen nòmal la. Sa fè misye, man? M ta bay misye yon zògòy, man, men kèt, man, m oblije, man, m tape, m konnen ti jèn nou ye, man. Ki mirak? Jan m konnen w se yon nèg ki pa dou, papa. Ah, monchè, m oblije tape ba yo, man. Sa w di m la, man? Ah, monchè, m oblije, frè. An pasan, man, m wè w rele m lòt jou, man, men m pa t gentan pale, rezon paske, jodi a ankò m pa gentan pale non, paske m gon jan prese. Jan m bezwen la, man. M gon jan prese, man. Pito rele m ap rele w, man. N ap pale, man. M ap call ou back, man. Ya, pa gen pwoblèm. Yo, m ap rele w, frè, m ap rele w, m ap rele w. Monchè, m gen m pale avè w, pa gen pwoblèm. Pa gen danje, frè, pa gen danje. Wè jodi a m mennen w la. Yeah, sa k pase? Aprè m te mennen w sòti kounya ou mennen m sòti. Yes, ou bèl byen pitit. Oh, li vrèman bèl. Oh, an tou ka jan bèl. Li bèl anpil. Sa e bagay womantik wi. Wi, oh. M renmen l, m renmen l. Li bèl, li bèl. M renmen l anpil. Li bèl. Ah, li frèt! Ki kote? La, chita la, m ap vini. Oh, sa wi yo. M ap vini, cheri. Non, ou sòti avè m kounya w kite m pou kò m. M ap vini, m ap poze, m ap vini. M ap vini. M p ap di w anyen tande sè wi yo. Ebyen ok, m ap tann ou. Oh, la vrèman bèl, m renmen l. Ah, la yon bèl ti moman w ta pase avè m. Alo? Kelly? Yes, mwen la depi talè. Ou menm n ap tann wi. Fèt, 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 kouri. Ok, tout bagay nòmal. Yes, yes, m pral, m pral, m pral ti chèz ki anba a. Ou menm w ap vini. Close. Ok, ciao. M ap vini tande. Ou menm tou? Fè m siy. Ekri m lè w vini. Ok. Bèl bagay nèt, bagay womantik. Ayayay. Men ak ou mennen m sòti. M panse se legliz ou ta pral avè m. Non, ma belle, m gen yon bèl sipriz pou ou. Ay. Anfen, yon bèl sipriz. Ki sipriz ou panse ou ka fè m? W ap kontan. Depi w di m sa wi. Yes, w ap kontan. Wow. Depi w di m, m fè w konfyans. Yes. Ou va sou plas sa. Anba la? Dakò, m pa sot oblije fè menm jan w fè m ankò. Non. Pa bliye devan lajan, devan lajan m pa jwe. Vrèman. Pwochèn fwa, se pa konsa m antre la. Non monchè. An palan, kijan w fè antre la menm? M te pa poze w kesyon non. Tèlman m te sezi. Sa w pa konnen piga pase w. Pa janm fè erè sa ankò. Oh. Tèlman tèt mwen pa la frè pa m. Ok. M swete nou fin pale. Nou fin pale. Nou dizon. Ok m ap rele w. Ok. Depi m gen sa tonbe an fè w konnen. Ok. Ok. Ya. Ok. Shit man, misye pa pran lajan non. Se Ki jan misye ta? Misye tap lage m atè wi. Ok, kisa m ka fè la mwen ak misye la jan la? Ay misye deja konn lakay mwen. M pa ka nan misye. Misye pral gen kontwòl m sou katye a tou wi. Kijan misye fè konn lakay mwen? Waw, bagay sa mande a reflechi wi. Ok M te nan plan A, plan A a pa bon pou mwen. Kounye a m pral lage m nan plan B a, m pral wè kijan m ka jere sa. Oh! Pwoblèm wi. Kote m fin mouri non. Se yon bèl bagay, yon bèl, yon bèl, yon bèl, yon bèl sipriz pou ou. Depi w di m sa wi, yo. Yes, yon sipriz k ap fè kè w kontan. Jis ki bò w pral la, la oubyen anba? Ou mèt chita la. Wè la, m J'adore. Chita. Oh, sérieux? A ki kondisyon w ap dakò pou m mare vizaj ou? Poukisa ou pral kidnape m? Cheri, ou konnen mwen mon amò, m pa t ap fè w anyen. Men poukisa ou di m pou m mare vizaj mwen, sérieux? Ban m di w, sipriz la, il faut que mwen mare vizaj ou, ok? M ap mare zye w, epi aprè. Ou sérieux, ou pa di m ou sérieux non la. M sérieux ma belle. Pou mare vizaj mwen. Yes, ban m mare l tou long pou w pa wè menm. Ah, sérieux? Yes. Ki sipriz li ye la? Ma chérie. Ou pral ban m chokola? Se pa chokola, se pa chokola. Sérieux? Bon, men m pa menm konnen, epi tou pran vizaj mwen mare m sérieux. Yes, mare vizaj. Ok. Tann mwen la, 1 minit. Sérieux, m ap toufe. Poukisa l fè m sa? Mwen, m pa menm konnen si m yon vye peyi ki pa menm an sekirite epi l pran vizaj mwen l mare. Ay. Ah, sérieux? Sérieux? Kote li? Li genlè pati. Jesus. Vini! Lè w rive, ou gentan konnen kisa w pral fè deja, tande? Talè, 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 fò sa pran ti flè, l bon nèt wi. Kenbe ti flè sa nan men w, epi pandan ke w ap kenbe l dèyè w, w ap bay vag la, w ap kenbe l dèyè w, tande? M ap kenbe l. Yes, tande? Yes, kenbe flè a. Ah, sérieux? Talè, ma chérie. Oh, sérieux, dat sa. Talè, ma belle, talè. M pa ka tann non mwen menm. Ou di m sipriz, ou pran figi m. Ou prè? Ou prè? Ou prè? Ah, sérieux? Èske w prè? Ah, wi, mwen prè. Ok. 1, 2, 2, talè wi. 2, 2, 2, 2. Me voici. Ou pa renmen l? Li. Indji. Indji. Nou gen anpil tan ansanm. M ap filme wi, m ap fè videyo. Ou pwouve m lanmou ou genyen pou mwen. Ou pwouve m ke ou renmen m anpil. E pa yon lanmou k ap di achte figi. E se yon vrè lanmou. Ou pwouve m ke ou renmen m tout bon vre. E m kapab di w, ou domine lespri m anpil, anpil. E ou se yon fanm ke m pa ta vle pèdi. E ou se yon fanm tou ki toujou monte lespri m. Maten, midi e swa, e ou toujou nan panse m. M p ap janm bouke renmen w. M ap still toujou renmen w. E m di sa deja, avan w te ka genyen, men aprè w p ap genyen. E ou se fanm ki toujou vibre lespri m. E jodi a, e mwen vle fè w yon sipriz. E mwen te pale avèk sè w ki se pi bon zanmi w. E nou te fè sa. E jodi a, mwen deside pou nou fiyanse. My God, ma belle. Des mérites, non? Hein? Kèt, fò m soti la wi. God. Wouch! Leve mesye an non. Lèv. Ah! My God. C'est love. Pou tout sa ou fè. M te pwomèt ou, m ap avè w jiska lafen. E pwomès mwen w ap regle. Ou se nèg pou mwen. Yon fanm, yon sèl nèg. Ou se tout pou mwen, bebe. M vrèman kontan. Mwen osi m kontan anpil e gen w nan vi m. Se pa yon kado, men se byen destine m. Se desten ki fè n rankontre. E mwen vle ou toujou nan kè m. Kle kè m nan men w deja, men tou, ou gen kontwòl la osi nan men w. Ou gen kontwòl la nan men w osi. E m vle lanmou sa pou l pa janm fane. E m M ap pwomèt ou, si Bondye te travèse avèk pèp Izrayèl la devan lamè wouj, Amèn. Mwen prè pou m travèse lanfè pou ou, pou m fè w rankont avèk bonè ou. Opa! Angie. Mwen renmen w anpil. My God. M ap still toujou renmen w. Dakò? Bonne vie, ma chérie. Bonne vie, ma belle. Congrats. Félicitations. Bèl travay. Ke Bondye beni nou. Mwen menm osi, mwen kontan sa anpil. E fè tout bagay posib pou mwen. Egzat, paske m te di w sa, mwen renmen Landy, m t ap toujou vle ke l toujou kontan. Ok, mèsi. Pran swen l pou mwen. M ap fè sa. Ou fè premye pa a. Epi byen jwe. M renmen nou. Mèsi. Sa wi. Ou pa renmen sipriz la? Èske m mennen an ven? Oh, wow. Ah, bèl. Pa gen lanmou pral fèt de fanm nan la, ap tann nou rive. Oh, oh, de fanm nan la. Pa gen bagay sa. Pa fè jalouzi, sè. Oh, de fanm nan la. Ah, sè. M pa jwenn mo pou m di w mèsi. Sister, sa vin la, mwen espere ou menm tou, ou vin yon bon moun nan men. Bon. Pou fè kè w kontan osi. Menm jan ke Bondye mete nou ansanm, Bondye pa m lan tou, Bondye ap ban mwen. Pa enkyete w, tout bagay ap byen. Sa, nou kwè sa. Yes! Ouh, kounye a, m pa konnen si nou, men, m ap mennen w ale anvan sè m la. M pral mennen w ale lakay ou, aprè, si kè li pral, m pa konnen. Tanpri, tanpri, silvouplè. M ap mennen w ale anvan. M pa bon. Kelly, ti dlo a bay vrèman, vrèman bèl. Alo? Mwen anfòm wi, ou menm? Ou te rive jwenn Fanfan?